Ayiti se youn nan peyi ki ap fè fas avèk anpil ak banditis depi plizyè ane. E pou anpil jèn, fè yon ane lekòl konplè ann Ayiti se tankou yon rèv. E tout tansyon sa yo vin blayi yon laperèz sou tout yon nasyon. Salut, m byen kontan rejwenn nou sou chanèl la. Paske m vini avèk yon nouvo ribrik videyo pou nou ki titre VPK. Ke mwen batize sou non sa ki se Verite w pat konnen. Nan videyo jodi a, nou pral dekouvri 10 pi gwo chèf gang ki arive mouri ann Ayiti, swa nan afwontman avèk bandi parèy yo oubyen nan afwontman ak lapolis. Si w fèk vin sou chanèl la, kite yon like sou videyo a epi abòne pou w kapab fè pati de fanmiy lan. Konsa, ou pap rate okenn videyo ke n ap gen pou n poste. 10 pi gwo chèf gang ki arive mouri ann Ayiti. Nimewo 1, Winson Jean, ke yo te plis konnen sou non sa ki se Depak. Li menm avèk tout lòt akolit li yo te pozisyone nan Site Solèy. Depak te arive mouri asasine pa youn nan akolit li yo ki rele Labanyè, jou ki te 30 sektanm 2004 nan Site Solèy. Nimewo 2, Labanyè. Bon non li se Thomas Robinson. Ebyen, jou sa ki te 30 mas 2005 lan, Labanyè ansanm avèk 2 lòt nan akolit li yo te arive pèdi lavi yo apre ke yo te arive tire sou yo nan lokalite ke yo te kòmande a. Nimewo 3, Emmanuel Wilmé, ke yo te plis konnen sou non sa ki se Dread Wilmé. Ebyen, li te arive pèdi lavi l pandan ke l te nan afwontman avèk sòlda Casque Bleu yo. Pou m pi byen presize, minustah, ki te la pou mete stabilite nan peyi a. Nimewo 4, Ti Kouto. Bon non misye se te Even Jeune. Ebyen, jou ki te 13 mas 2007 la, lapolis te arive arete Ti Kouto nan vil Okay, e li te arive pèdi lavi l nan yon jou vandredi ki te 24 jiyè 2009, nan Penitansye Nasyonal. Nimewo 5, Ronald Kadav. Bon non li se Ronald Camille. Li te arive arete pa lapolis jou samdi ki te 23 mas la nan lane 2002. E li te arive pèdi lavi l nan prizon an desanm 2004. Nimewo 6, Grenn Sonnen. René Jean Anthony, ke yo te plis konnen sou non sa ki se Grenn Sonnen. Nèg sa te konn bay anpil pwoblèm nan peyi a. Li menm ansanm avèk 3 nan akolit li yo te arive pèdi lavi yo nan yon afwontman avèk lapolis nan zòn Dèlma jou ki te 10 avril 2005. Nimewo 7, Tèt Kale. Junior Decimus, ke tout moun te plis konnen sou non sa ki se Tèt Kale, jou ki te 5 jiyè 2018 la, li te arive blese mòtèlman pandan ke l te nan yon afwontman avèk nèg Gran Ravin epi gang nan Tibwa. E lè sa, Tèt Kale te arive pran plizyè bal M14 bò dèyè l. E se konsa li te arive pèdi lavi l paske l te vrèman pèdi anpil san. Nimewo 8, Ti Je. Bon non li se Jean Sony. E depi sou jan je misye fèt la, nou gentan wè ke se pa pou san rezon ke l te chwazi rele tèt li konsa. Ebyen, Ti Je pèdi lavi l nan Dèlma 83, nan lannwit 29 avril 2019 la, pandan ke l te nan yon echanj de tir avèk kèk ajan lapolis ki fè pati de inite espesyalize a. Nimewo 9, Odma. Mwen kwè gen anpil moun ki te konn tande pale de li. Bon non l se Odma Louissaint. Li te arive blese griyèvman pa bal pandan yon afwontman ki te fèt jou ki te 14 janvye 2021 an ant fòs de lòd yo avèk plizyè manb gang Savyen yo. E li te arive pran yon bal e se sa ki koz lanmò l, paske li te arive blese vrèman, vrèman grav. Nimewo 10, Arnel Joseph. Se yon gwo bandi ke yo te arive arete nan lane 2011 e li te arive sove nan prizon nan lane 2016. Arnel se te yon bandi ki te konn bay anpil pwoblèm nan Pòtoprens. E apre ke l te fin sòti nan prizon, li te arive vin kòmande Vilaj de Dye. Lapolis te tounen arete li e yo te mete l dèyè bawo. E se konsa l te arive mouri anba bal lapolis pandan ke l t ap eseye sove sou yon moto. Nou sot dekouvri 10 pi gwo chèf gang ki mouri ann Ayiti. Ban m poze nou yon ti kesyon. Daprè nou menm, kisa oubyen kiyès ki kreye tout bandi sa yo nan peyi a? M ap tann repons yo nan espas kòmantè a. Leta antre nan geto, li bann galil, li bann toris, kiyès li voye pran l ankò, wap wè li stil ban nou polis. Ebyen, m ap di nou babay, a la pwochèn, paske n ap re ankò nan 2 jou pou yon lòt videyo.